Hello, bonswa, byenveni ankò nan Sante Fanm Se Lavi. Mwen se Dr. CP. M ap remèsye tout moun nan Facebook Live to join us again pou Sante Fanm Se Lavi. Nou la chak vandredi, nou la pou pale dirèkteman avèk kominote a, pou bay enfòmasyon, pou bay resous, e pou sipòte tout kominote a. N ap rantre yon semèn trè, trè important, very important week. It's election week coming up. Everybody is starting to vote early, hopefully. If you haven't voted, please go and vote. Si ou pa vote, silteple, ale, paske nou pa konnen ki sa k pase nan in the next couple of days and to next week. If you care about your community, if you care about the resources you have in the community, if you care about your health, now is the time to share your voice. Si ou renmen kominote a, si ou renmen fanmi, si ou vle wè ke ou gen plis resous nan kominote a, si ou wè ou vle plis resous nan lopital, li tèlman enpòtan pou al to vote. And not just for the president, but for your local leaders. Paske se nan leader ki la nan kominote, se yo menm ki pale pou kominote, se yo menm ki pale kisa yo bezwen pou kominote. So pay attention, use your voice and go and vote. Nou wè ki jan politik fè yon impact sou vi nou, sou nan sante. We see that with COVID, coronavirus, it's the highest in the whole world. E nou la nan Etazini ki gen plis resous de tout lòt eta, nou gen, we have all the best healthcare, men poukisa nou gen 9000 moun ki gen coronavirus and over 200,000 people who have died from coronavirus. Apre sa, another example, se in sante fanm. Se pou sa ke nou la sante fanm, paske nan Etazini, fanm nwa gen plis risk de mouri nan in many diseases. Nan, pandan yo ansent, yo gen plis risk pou de mouri pandan yo ansent, nan kansè nan tete, nou, we're here in Breast Cancer Month, so gen anpil choz ke fanm nwa ki gen increased risk from, and this is because of policies, paske si nou pa pran swen nan kominote, si nou pa bay resous nan kominote, se pou sa ke nou wè tout choz konsa k ap pase. So that's why today, n ap pale sou ki jan politik afekte sante nou. And we have some great guests that's joining us. Nou gen Jean Bradley Derncourt, who was a former councilman in Massachusetts, and I think I read the first Haitian elected official in Massachusetts. And we have Lady Nay, host of AfriCreole, who will join us in discussion. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan an fonksyon de sante avèk politisyen, se ke pa gen anyen o nivo sante ki kapab mache si w pa gen de moun ki eli ki pou avanse yo. So, il est vrai, ou dwa gen yon bèl ide ki gen rapò ansanm avèk kòman, sa m di gouvènman oubyen lopital yo sipoze ede moun yo, men ou bezwen yon politisyen oubyen yon moun ki eli pou l pase lwa sa an kolaborasyon ansanm avèk kòlèg li yo. So, I mean, ou pa ka pale de lasante si w pa pale de ofisye, men ou pa ka pale de politisyen si w pa pale de tout kominote a. Lè w rete nan Queens, yon kote ki ase popilè, gen anpil nan popilasyon ki nan Queens, epi pou wè ke tout dirijan lopital yo, y ap touche sou asirans, y ap fè tout kalite vòl, epi lopital lan pa ka ret ouvè. Next thing you know, enfimyè pa ka touche, doktè pa ka touche. Y ap fèmen lopital sa yo, epi y ap vin fè yo transfòme, vin fè luxury apartments, real estate developers. Bagay sa te fè m fache a long time ago. Whose interest do they have? Èske yo, y ap travay pou nou menm ou y ap travay pou moun ki deja gen anpil lajan, yo gen, wi, mwayen yo pou sipòte l. So, who are they working for? And actually, that makes me think, Jean Bradley, how do we keep our elected officials accountable? Ki jan, apre mennen yo la, how do we keep them accountable pou yo travay pou nou menm, ke nou pa gen lopital k ap fèmen, ou nou gen resous nan kominote a, paske nou wè ke se toujou nan menm kominote, kominote ki nwa, kominote ki pa, toujou deja yo pa gen anpil, men we're in the same place. Nou nan menm, in the same place, nan menm bò. Now we have COVID, we have the pandemic. Se nan menm kominote ki pa gen anpil, ki pa gen menm resous, ki afekte plis ke lòt moun. And we have our elected officials. So how do we keep them accountable to deliver for the community? Bon, sa m kapab di w sensèman, mwen kwè se trè enpòtan pou kominote a konprann enpòtans eleksyon, kèlkeswa eleksyon, ke se swa eleksyon lokal, eleksyon eta oubyen eleksyon federal. E le pli souvan, kominote pa nou an, ann rete anndan l, yo plis enterese a vote pou yon prezidan, yo plis enterese a vote pou yon senatè ki pral Washington DC. Men, sa yo pa konprann, se ke eleksyon lokal yo, d'une manière générale, yo gen plis enpòtans ke tout eleksyon k ap fèt anndan sistèm nan. Rezon, se ke se anndan lokalite a ke w ap viv. Mwen vrèman kontan lefèt ke Ladi mansyone kantite lopital ki t ap deplase nan epòk, mwen panse nan yon epòk nan New York. Mwen panse li trè enpòtan pou kominote a konnen ke lè w ap vote pou yon moun, pa vote pou yon moun jis paske w konnen moun nan, oubyen pa vote pou yon moun paske moun nan pale yon fason ke w konprann. Lè w ap vote pou yon moun, chache konnen platfòm moun nan. Lè m di platfòm, ajanda politik moun nan. Kisa moun nan pote, nou kapab di nan bon lang kreyòl la, nan djakout. Li trè enpòtan pou nou vote de moun ki gen yon minimòm de kapasite pou ka konprann nou menm antanke moun, kilti nou, fason nou panse, avèk kisa nou bezwen. Paske le pli souvan, pwoblèm ki egziste, se ke nan kominote pa nou an, nou pi fasil a vote an emosyon. Politik pa gen emosyon li. Politik, m kapab di w sensèman, se menm jan avèk stock market lan. Depi w pote boure, w ap pran nan kou. Enben, li enpòtan pou kominote pa nou an konprann ke lè nou pral vote, nou oblije vote pou de moun, non sèlman ki pral reprezante nou, men avèk yon minimòm k ap ka konprann doulè nou, ke se swa sante, ke se swa ekonomi, ke se swa sekirite, ke se swa edikasyon, se son de bagay fòk moun nan avèk yon minimòm vin avè yo nan dyakout. So, mwen se nan moman an, kòm n ap pale de eleksyon prezidansyèl, men an menm tan, gon pakèt eleksyon lokal tou. So, li enpòtan pou kominote pa nou an non sèlman al vote, men seleksyone de moun avèk yon minimòm ki konprann kominote ke yo vle reprezante a. So, vòt ki nan men nou an se yon opòtinite pou nou ekri pwòp istwa nou anndan sistèm nan. So, m ta swete chak Ayisyen k ap tande emisyon pa w lan, non sèlman konsèy w ap ba yo o nivo sante, men konprann ke pa gen anyen k ap fèt anndan sistèm sa san politik. Se politik ki mache peyi an, e se politik ki fè peyi an pa mache. Se politik ki avanse stock market lan, se politik ki fè stock market lan pa mache. Enben, politik gen tout sa nou bezwen anndan l pou nou viv nan yon bon kominote. Dam nan sot di yon bagay ki trè enpòtan. Mentnan, lè n ap viv anndan yon kominote pou nou wè ke y ap retire lopital pou yo vin mete apatman, enben nou kapab wè ke gon pwoblèm. Nou pa kont apatman, men sante sipoze nimewo 1 nan kèlkeswa kominote ke w ap viv. So, nan moman an, m panse kominote pa nou an, avèk tout sa k ap pase anndan peyi a, kapab konprann ke pandan yo pral vote a, se yon opòtinite ke yo genyen pou yo seleksyone ki moun yo vle, non sèlman pou al reprezante yo, men moun sa a pote Yo pa avan, men mentnan avèk Obamacare, yo di, okay, you can still go under your parents' insurance up to 26 years old. But for me, actually, the thing ki te pli enpòtan ke nan bò sante fanm, ke avan insurance, yo ka chwazi kisa yo vle cover for people. Mentnan, si mwen menm gen insurance, petèt yo di, okay, si ou ansent, nou pa, we don't cover pregnancy. We don't cover delivery. I had this problem when I had my daughter. Insurance ke m te gen, yo di ke yo pa kouvri akouchman. So avan yo ka di sa, yo ka di non, m pa kouvri sante mantal. Mentnan, avèk Obamacare, yo di, ou pa ka fè sa. Kan ou bay insurance, gen 12 choz au minimum ou bezwen cover, including pregnancy, pandan ou ansent, kan w ap fè akouchman, and family planning. Planning yo avan, yo pa bezwen kouvri planning. Mentnan, tout insurance bezwen kouvri sa. So, nan bò sante fanm, mwen wè ke yo fè anpil choz ki te tèlman enpòtan. E yon lòt bagay ke mwen wè ke anpil moun te renmen, paske m te gen anpil zanmi ki te akouche tou, yo te bay ponp pou manman te kapab pwodui lèt, yeah, pou yo te kapab bay lèt, pou yo te kapab save lèt or whatever. E lèt manman se yon lèt ki plis siperyè pase tout. So, avèk sa, avèk this clause ke Obama te include in it, ou wè ke li vrèman peye atansyon a fwaye a, nouvo jenerasyon yo, manman, fanm. Wi, the whole person. Yes. Yo pa ka, so, you know, li pa pafè, men it's an improvement, e mwen menm mwen pè si nou pa gen sa, pa konnen ki sa pase apre sa. So, thank you very much, Lady Nay and Jean Bradley. Anpil, Lady Nine, e mèsi avèk tout moun ki t ap gade emisyon sa atravè rezo sosyo yo, m kapab di an dirèk New York, brèf. M panse se yon privilèj pou mwen aswè a pou m te nan mitan nou pou n ap pale de sante fanm. Emisyon an m kwè l rele se Sante Fanm se Lavi. So m panse kòm nou nan peryòd eleksyon, m ap ankouraje tout fanm pou yo soti an mas, pou y al vote, paske ke l vle ou non, depandamman sa k tonbe nan eleksyon sa kapab gen anpil enpak sou kòman konpayi asirans yo pral detèmine kisa yo vle kouvri e kisa yo pa vle kouvri. Ou menm, Doktè Christina, ki nan domèn medsin nan, gon pakèt bagay ke ou konnen, ke mwen menm mwen gen dwa pa konnen, men n ap di tout kominote a, non sèlman pou al vote, men kontinye vote pou de moun ki gen enterè pèsonèl yo nan men yo. Vote pou de moun ki konprann sante pa yo, se yon bagay ki trè enpòtan. Pou nou fè yon brèf rale sou bagay Obamacare a pou m ale, m panse yonn nan bagay ki te pi bèl, m sonje lè m te nan inivèsite, m te jwenn chans pou m rete sou asirans papa m pou m te ka kontinye etid mwen. Sinon, m t ap oblije chache yon travay ki t ap ban m asirans e alepòk, m te gen dwa pa ka jwenn travay sa paske m te toujou lekòl. So, m panse Obamacare li gen dwa pa pafè, men se yon bon bagay espesyalman pou klas defavorize a. So, se te yon plezi pou moun ki pa konnen mwen, non pa m se Jean Bradley Durenoncourt. M vrèman kontan jwenn chans pou mwen patisipe nan Sante Fanm pou Lavi. Mèsi. Thank you, thank you. Lady Nay, you have a, si ou gen dènye mesaj pou tout fanm k ap gade, everybody who's watching on Facebook Live? Pou tout fanm k ap gade, m vle di nou ke nou trè presye, nou trè espesyal, ke Lady Nay gen anpil amou pou nou nan kè l, paske mwen wè nou kòm sè mwen, kòm manman m, matant mwen, kòm kondisip mwen, so m just voye amou a tout medam yo and to you, Dr. CP. Mèsi anpil. Thank you very much, and mèsi a Jean Bradley and Lady Nay. I know you guys will be back. W ap retounen ankò nan Sante Fanm Se Lavi. Thank you ankò, byenveni ankò nan Sante Fanm Se Lavi. Mwen se Dr. CP. Kòm nou se te yon pwogram espesyal paske we're entering into an important week. It's election week. So if you care about your community, si ou panse ke ou bezwen resòs an plis nan kominote, si ou vle wè yon chanjman nan kominote nan Etazini, this is our time. October, kòm nou di, it's Breast Cancer Awareness, please. Apre de 40 an, se pou fè mammogram chak ane. Nou gen anpil resòs, menm si ou pa gen papye, menm si ou pa gen insurance. Osi, it's Domestic Violence Awareness Month. Nou te wè, pandan, in this week, te gen yon jèn fanm, yon enfimyè ayisyen nan Long Island. She, li te mouri, se te patnè ki te, who unfortunately killed her. So, domestic violence se yon choz ki vrèman la. Gen anpil resòs pou sa, ou pa bezwen rete tout sèl. Si ou nan New York City, ou mèt rele 311, or you can always call 911. Men gen anpil resòs si ou panse ou pa gen èd pou sipòte w. The most in the world has been diagnosed with coronavirus. More than 200,000 people in the United States have died, and this is still happening. So please stay safe, enjoy, but stay safe in Halloween. And n ap wè ankò semèn pwochèn pou Sante Fanm Se Lavi. Ankò, mwen se Dr. CP. N ap wè semèn pwochèn. And the last final message, again, nou t ap fè tout emisyon sou sa. Make sure to vote. Make sure to use your voice. I can't tell you who to vote for, but vote for your community, vote for your family, and make sure that your voice is counted. Ankò, mèsi anpil. Fè yon safe weekend, and n ap wè semèn pwochèn pou Sante Fanm Se Lavi. Stay tuned for Life of Hope Ministry with Father Juan. Epi sa ki enpòtan, sante fanm se lavi. We're good. I mean, Thank you. God, I mean, I guess it's, wow. Like, you know, she's like, "Are you ready for right here?" I take it into, like, you know, it's, wow. I was looking for it, but I didn't see it. Oh, I tagged you on my post. Did you? Yeah, I did. I did. I tagged you so you'd be able to share. Wow. Image. I find that more people watch it after. I mean, Yeah.